Talè. Mwen menm ki tèt anba oubyen kay la ki tèt anba? Sa w te konprann? Depi tèt Sofia cho, tout moun mele wi. Pa gen anyen ki an plas isi a non. Sofia se yon moun m pa ka konprann non. Kounye a m pa bezwen strès sou strès. W ap mande, e se poko menm jou maryaj la menm. Bon sa k di w bagay sa? Arèt. Sè o. M pa ka konprann. E sou kisa vizit sa menm? Ou pa di m sa non. M pa ka vizite madanm mwen ankò? Ah, ou konprann baby, ou konprann, pa vre? Non, byen di m cheri. Si. Cheri, ou konprann sa m di a. Babe, an palan, ban m poze w yon kesyon. Wi. An depi de tout preparasyon sa yo, kijan w santi w nan antouraj la? Kijan w santi w lè w ap fè tout preparasyon sa yo pou fiyansay Sofia? Mwen jis santi m byen cheri. Se fiyansay bon zanmi m, besti m, m santi m byen ke pou m rantre nan tout bagay e deja ke se mwen ki marenn li. Men sa pa vle di ke li pa bon anpil pou fè kò? M pa di sa non. Men vrèman ke m poko janm panse a sa. Tankou pou mwen m ta sa prepare maryaj mwen. M twouve sa etranj. Majorite fi ke mwen kwaze, yo toujou vle moman sa. Wè, malgre yo fiyanse, men yo lè yo wè yon lòt moun ap fiyanse, yo santi yo santi se yo ki ta dwe nan plas sa. Men m twouve w, ou diferan de tout cheri. Sa k pase? Petèt se kalite fanm ke m ye an cheri. M just fè bagay sa premye plas nan vi m. Men pa kont, si l vini se pa pran m p ap pran l. Bon. Yo, m santi lè m bò kote w man, m santi se tout anndan m k ap vibre. Oh my God! Yo, serye man. Paske ou se yon fanm ideyal. M santi a chak fwa ke mwen bò kote w, ou fè m konn sa k rele lanmou. Ou fè m viv, ou fè m santi ke mwen gason. Si m di w pawòl, ou p ap di mwen sa? Kisa baby? N'oublie pas que je t'aime. Je t'aime plus papi chéri. Antouka, so, m pa ka konprann non, fòk ou al òganize Sofia. Se jan m wè Sofia ye deyò a la, ou wè si w pa vle l vin pran w, m pa ka di sa. A di si w pa vle l vin pran w la pou l kòmanse chikote w la, ou oblije al jwenn li. Ok? So, konnen ke m renmen w anpil. Dakò babe? Tou bebe, m te kontan w. Mwen menm tou. Te pran li pral antre anndan ansanm avè l la avèk ti baby doll sa la. Wè si m pa al rele yo anndan la. Y ap tou entène. Sou non mwen. Ou antrave. Ou konnen mwen menm devan fiyansay mwen m pa monchè. Krit Maya! Wouyy. Baby, Maya, n'oublie pas que je t'aime. Ay baby, je t'aime plus mon amour. Ah bon, se kesyon de je t'aime, je t'aime. Baby, men m ap vini ah. Sofia. Kòman l ap kraze a? Kòman pou l kraze a? Oh, sa pa. Tout bagay lan. Ok, men m ap vini. Depi lè m te wè ma ou te kontan. Ah, pitit oh, ban m tèt mwen tande. M pa konprann, m pa konprann sa youn menm. Ap kraze tèt fiyansay li, kay gaye. Anfen. Oh! Kounye a w ap vin la w pa ka di m? Bon, m ap vin lakay ankò, m fò m di w sa. Bon, kòman kay sa ye la? Te gen gè la? Bon. Talè, fè sa w vin fè la? Non, fò m konnen. Pitit ou konnen pitit. Bagay fiyansay sa genlè tou fè m fòl. Pa bezwen di. Kòman w ye la? E pa mwen. Sa k regle menm? Sa k gen de nouvo? Wouyy! Mwen la. Mwen la pitit, mwen la. Donk, m prèske ok la wi. Dieu seul sait. M tèlman pa renmen fè bagay an tèt cho. Bagay sa banm pwoblèm pitit. Bon, Kettela ki te di ke nou di bagay la yon ti jan twò ta. Malgre sa, li di l ap fè yon bagay kanmenm. Oh, ou manke rete kè m la, m panse li di. Non, li di nou avèti l sa twò ta. Men malgre sa, l ap fè yon bagay kanmenm. L ap degaje l kanmenm pou l fè yon bagay pou nou. Kòman sa? Kijan yon bagay kanmenm nan, Christina? Kòman l ap degaje l pou l fè yon bagay? L ap fè yon bagay, l ap degaje met sa k depan de li menm pou l fè l. Kòman l ap gade pou l wè si l ap fè yon bagay? Sofia, se pa ankò Christina, seremoni, ok? Christina, ou konnen. Non, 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 cheri. Ant ami e fanmi. Non, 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 m pa nan bagay sa. L ap vini nòmalman pou l vin fè sa l gen pou l fè a. M pa nan sa w di m nan. M ap sou kò m fò met nanm sou ou wi. Nanm mwen pa sou mwen? W ap kòmsi nanm mwen pa sou mwen pitit. Oh. Pa gon ti manje la m grangou la. Ban m la pito ban m la. Jan m grangou la. Avan m pale plis mwen ka fason bagay bon m pa bon menm. Wouy! M poko janm sezi konsa. Eh Marjorie! Wi madam. Talè. M pa gen manje non, ti kal manje m t ap manje talè an. Kè m tèlman kontan pitit, m pa sou sa m depoze l sou tab la. Ebyen, sa w ap tann pou M pa vle pou tiye m bò rès. Oh! E pa zanmi nou ye pitit. Manje, manje, manje. Marjorie! Wi madam. Manje sou tab la baby, pran l pou mwen silvouplè. Dakò madam. Ay bay lòt moun monchè pou ta di bon antre mwen avèw gen bagay sa. De tout fason Christine, fiyansay lan sipoze pafè. Lap pafè. Ou wè son diva kap fiyanse. Ou pa di lap pafè? Sa w di la? Madam Christina. Mèsi. Mwen renmen kabarè, mèsi. Mazora pa rele wi fè vye tenten mezanmi. Alèkile timoun pa respekte granmoun e granmoun ki pou fè ki pou vin piti devan yo ou rele yo ou pa rele yo yo pap rele. M te deja pale w wi. Woy. Talè, e pa telefòn mwen sou vibrasyon. Manman m wi. Wi alo Sofia. Kòman vas-tu chérie? Mwen anfòm wi ou menm? Wi sa va ma chérie sa va. Oh Sofia! Se vre sa m tande a? Ou pral marye? Alo? Bonswa manmi. Mwen anfòm wi ou menm? Wi m pral marye. Manmi poukisa se konsa w di m li? Wi manmi. Alo? Manmi, se pa fòt mwen ok, ou pa bezwen enkyete w bay tèt ou pwoblèm. Menm mwen menm mwen pat konnen. Fiyansay lan se demen si Dye ve. Se yè swa Kenny di m sa. Manmi fò pa di sa, ou konnen m avè li depi 5 an. Manmi, ou konnen l renmen m, mwen menm tou m renmen l. T'inquiète pas ma chérie, tout va. Bon revwa. Ebyen ok manmi. Manmi ann pa pale de tout bagay sa yo ou konnen m renmen l li menm tou li renmen m ok nap priye pou sa pou pou l pa fè m soufri ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm ou mèt kòmanse heureuse pou mwen tout va bien. Ok ok manmi ok kijan papi ye oh bagay sa banm pwoblèm ebyen ok manmi map tann ou menm avè daddy. Dakò manmi, je t'aime. Bye. Manman mwen pitit. Sa pase. Jan manman ap pale an, m genlè pa fè Kenny konfyans. Manmi m pa vle Kenny pou mwen non. Men manmi m bliye si mwen ansanm avèk Kenny nou gen 5 an depi n ansanm. Ebyen, sa k pase la? Jan l ap pale an, li, se vre m konnen m pa t gentan di l fiyansay lan, men ou konnen se m pa t konn sa tou. Se yon sipriz, se pa avan yè la. Wi men fiyansay poko menm fèt. Wi. Erè m fè vrèman vre avan m te planifye tout bagay sa yo m te sipoze gentan. Bon depi menm jou sipriz la ou te sipoze tou rele m di m sa. Li konn zafè l, li pran nan zip, l ap pran nan zip li pou kont li. Paske yo toujou di, pawòl nan bouch granmoun pa janm santi. Yo di bouch granmoun santi, pawòl li pa santi. Timoun nan pa vle konprann. Alò kot ti Kenny ki pou ta vin manipile moun la, mwen pa ou la? Se bon. Kòm ou pa pral dakò bagay sa, pa degaje w. Mwen menm. Fè erè vre. E pa de pale lap pale anpil la non. Bon li gen rezon li. Granmoun yo di wi. De tout fason m pa ta swete Kenny fè m wont. Paske sa manman m ap di yo la. Kenny pa bon, Kenny sesi, yon pakèt bagay lap di m de Kenny. Oh m pa ka kouri al fiyanse konsa. M swete Kenny pa fè m wont. Map swiv. Ou te klè ou konnen ou pa ka, mwen pa ka fè chwa pou ou se ou men jis map swiv. M pap konprann sa non. Sak pi mal la m tande papa m malad. Kounye a m wè tansyon kap bal pwoblèm. Mwen menm m pase wè granmoun yo lè a. M pa konprann fi sa menm. Tout talè kè m te kontan gade kounye a m gentan gon jan. Banm figi sa la non. Pa banm figi sa. Ou konnen fò figi a rete byen rafine pou fèt fiyansay. Li pa janm pa fèm. Ou konnen depi ou pale de fiyansay sa m pa ka wè. Mwen konn sa. Tout glase sa yo te pote pitit. Sa w ap bwè la? Bon, bon, m ap pran. Oh kèt Bagay maryaj Sofia sa toumante m. Anmwey Djo sa tèlman renmen vye nèg sa ki rele Kenny an. Ay m konnen l te la, m konnen l ta pral anmède m anmède m pou m prese al nan fiyansay, al nan fiyansay e m vrèman pa anvi al nan tenten sa. De tout fason m nan m ap rele Djo. M rele Djo non. Pou m di vye maskarad bagay fiyansay sa ke mwen m pa pral ladann mwen. Wi alo Djo. Kòman w ye? Kòman w santi kò a? Kòman tansyon an fè w? Tansyon an toujou wo toujou. Oh. Ou pa pran medikaman yo? E fyèv la? Fyèv la tonbe? Èske bèlsè m te benyen w? Anfen pitit, m ap priye paske ou konnen Bondye se li menm ki pi gran doktè la, se si ke m konnen l ap prefè w pou nou kanmenm. Paske sitou nan moman sa a, Sofia bezwen w anpil. Wi Sofia anfòm wi. Bon jisteman se pou bagay Sofia sa menm wi m rele w la. Ou konnen bagay fiyansay bagay Sofia m tap di w lan. Sofia ap fiyanse demen si Dieu veut. E w konnen mwen menm bagay sa mwen pa dakò l, mwen pa aksepte l. Nèg sa ki rele Kenny an li pa enspire m konfyans ditou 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 ditou. Ah Joe! Ou konnen Esther m pap banm manti, m pa fè misye konfyans, gon bagay, gon bagay, gon bagay. M tande w, m tande sa w di an wi Joe, mwen tande sa w di an. Men la sèl choz, bon, kòm ou di fòk mwen ale, ou pa la, ou wè si w te la, franchman m pa ta prale. Kòm ou pa la, mwen mwen menm, mwen prale pou m ka gade Kenny nan zye. Pou m gade l nan zye. Sa k anndan l li kache pèsòn pa ka konnen an. Sa m santi k anndan l lan pou l ka mete l deyò. Ebyen oke Djo. Se sa m te rele w pou m di w wi cheri. M ap fè sa. Mwen prale, m ap kontwole tout bagay wi. Ebyen dakò cheri. Pran swen tèt ou pou mwen wi paske m pa vle w fè twòp tan andeyò ou pa abitye a bagay sa yo. Ebyen dakò cheri. I love you. Dakò, vini tou pran soup la. Humm, ala traka mesye. Bon apa Djo a se yon timoun li ye? Pou Djo fè ti nèg sa konfyans. Mwen. Ou si m pa t la. Epi santi misye gon kou kanmenm, li m ap veye l de prè e de lwen. E Djo ki enbesil mwen m pa enbesil. Ooh mezanmi kote Naïka ye la? Timoun sa yo nan kay avèw, ou pa konn si yo anwo si yo anba. Ayayay. Naïka? Ma belle sista. Oh, se anfòm ou ye? Chérie, mezanmi, kòman w ye bebe? M anfòm wi. Sa k ap fèt la?